Medam, mesye, ebyen nan lakou New York, nan peyi Etazini, kote Gonzague Day ansanm avèk lòt kèk manm nan gouvènman an te ale nan yon otèl ki rele Hilton Hotel, yo t al chita ansanm avèk kèk moun pou esplike, pou pale de referandòm nan, ebyen, yo pa t kite jounalis rantre ansanm avèk kèk lòt moun, ebyen, yo t ap fè bagay la an sekrè, rapidman, pandan jounalis yo t ap eseye rantre, yo pa t kite yo rantre, ebyen, popilasyon an te leve kanpe devan otèl la, yo fè gwo manifestasyon, yo rele aba referandòm, aba ensekirite, aba kidnaping. Fòk mwen di w, chak kote moun referandòm yo pase, keseswa ann Ayiti, keseswa Ozetazini, ebyen, yo pran gwo echèk nan kesyon referandòm sa. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w lòt gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sa a ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, jan nou wè l la, se konsa sa ye, moun sa yo echèk sou echèk nan kesyon referandòm sa. Yon lòt bò, prezidan ou direktè jeneral Bank ona a, ki misye ki rele Chesnel Pierre, ebyen misye te santi yon malèz yè swa, ebyen pou louvri maten an, misye li menm li fè babay pou peyi san chapo. Fòk mwen di w Chesnel Pierre se direktè jeneral ona, ki se ona, nou konnen se yon bank nasyonal nan peyi Dayiti. Ebyen fòk mwen di w yo pran misye, misye li menm li mouri. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nan moman la, nan moman kote n ap pale la, palman ewopeyen an li menm, li mande pou prezidan Jovenel Moïse rete sou kesyon referandòm nan, paske referandòm sa a, yo prevwa yo p ap ba l yon goud pou finanse li, epi yo mande pou prezidan an kapab respekte konstitisyon an nan peyi Dayiti, paske konstitisyon 87 la, li menm li pa rekonèt okenn referandòm, okenn lòt referandòm nan peyi a, sèlman yo pa rekonèt referandòm, ebyen, prezidan Jovenel Moïse li menm, li vle chanje konstitisyon an jan l vle, selon kèk moun nan popilasyon an, yo di referandòm nan li p ap posib, selon òganizasyon entènasyono yo, lè w pran OEA ansanm avèk Inyon Ewopeyèn, ebyen, yo menm yo pa dakò ak referandòm nan. Bò kote pa Depatman Deta ameriken, yo menm yo mande se eleksyon tèt dwat, yo pa nan referandòm. Lòt kesyon k ap poze, èske ap ka genyen eleksyon nan moman kote n ap pale la? Nou konnen Ayiti se yon peyi ki genyen yon ensekirite ki ap wonje li depi yon bon bout tan. Kidnaping nan pa janm sispann, dola ameriken ap moute, pri pwodui premyè nesesite yo pa sispann moute nan peyi Dayiti, ebyen nou nan yon ensekirite total kapital, ensekirite alimantè, ensekirite fizik, ebyen fòk mwen di w bagay la vrèman difisil nan moman kote n ap pale la. Fòk mwen di w, yon jij nan komin Pòdepè oubyen nan vil Pòdepè, ebyen maten an, misye li menm li leve byen pwòp, li santi yon malèz, kouri lopital avè l, ebyen jij depè sa li menm, li fè babay pou peyi san chapo. Fòk mwen di w, bagay la vrèman difisil nan peyi Dayiti, mesye yo ap mouri san yo pa malad, yon ti malèz sèlman, yo gentan mouri. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité. Nou mande w toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante, epi toujou bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Nou toujou nan lakou peyi Dayiti, ebyen, medam, mesye, selon senatè Sidès lan, nou vle pale w de senatè Joseph Lambert, li menm bò kote pa li, li fè konnen, Li menm bò kote pa li, li fè konnen jan bagay la ye a pa ka pa gen yon tranzisyon, epi li mande pou popilasyon an rete vijilan ak kesyon referandòm nan pou yo anpeche referandòm nan li menm li pran nesans le 27 jen k ap vin la, paske bagay yo vrèman difisil. Bò kote pa senatè a, li di li pa wè okenn mwayen pou referandòm sa li menm pou l òganize, paske referandòm nan se yon referandòm ilegal, se yon referandòm malatchonn. Bò kote Mathias Pierre, li menm li fè konnen kesyon referandòm nan tout bagay yo deja enstale, li di wè pa wè, pa gen anyen pou ki fè referandòm nan li pa rive fèt. Bò kote Mathias Pierre, li menm li fè konnen referandòm nan ap fèt kanmenm, tout dispozisyon gentan pran, sekirite gentan a la dispozisyon pou kapab fè referandòm nan tounen yon referandòm reyisit nan lakou peyi Dayiti. Bò kote pa sektè demokratik la, yo menm yo di yo gon toune nasyonal yo pral fè nan tout peyi a pou yo kapab mobilize popilasyon an pou l pa sòti al vote, kraze e boule tout kote ki gen materyèl pou referandòm nan. Se sa k fè yo lanse yon pinga bay popilasyon an pou okenn moun, okenn pwopriyetè mezon pa lwe gouvènman kay pou yo fè referandòm nan, paske kay sa a li menm li fiti boule, paske depi se kay ki genyen materyèl pou fè referandòm, ebyen y ap met dife ladan l. Bò kote pa Mèt Danton Léger, ansyen depite Leyogàn nan, ebyen li fè konnen bò kote pa li, nenpòt lè yo ta vin enstale materyèl pou fè referandòm nan nan vil Leyogàn, ebyen li di yo menm nan Leyogàn y ap boule li rapyetè. Li mande popilasyon leyoganèz lan pou yo rete vijilan, pou yo kwape kesyon referandòm sa, paske referandòm sa s on referandòm malatchonn, s on referandòm pike kole selon ansyen depite Leyogàn nan, Mèt Danton Léger, li di yo menm yo pa nan referandòm. Bò kote pa senatè Youri Latortue, ebyen li fè konnen Gonayiv deja pale, piga yo mete pye yo pou yo vin enstale okenn materyèl referandòm, ebyen si yo ta gen chans al enstale materyèl referandòm, ebyen bagay sa yo ap fiti boule. Bò kote pa senatè a, li di se yon gaspiyaj de lajan, pito nèg yo te kite lajan, yo te fon lòt bagay avè l, alòske yo konnen referandòm nan p ap rive reyalize nan peyi a. Poukisa y ap gaspiye tout lajan sa yo? Ebyen, yon lòt bò, genyen Antoine Remy ki se avoka k ap defann dwa moun, ebyen li fè konnen ke mesye sa yo y ap gaspiye lajan pou gremesi, ebyen pandansetan yo konnen referandòm nan pa posib nan peyi Dayiti. Medam, mesye, nou di w mèsi dèske w te pran tan w pou te tande nou. N ap mande w tanpri toujou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi pa neglije bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Epi n ap di w mèsi, babay, yon lòt fwa ankò pou yon lòt jounal.